Lè medsen an kòmanse manyen m nan, li di, m santi yon bagay fè klou. On on! Lè m tande l fè woy, mezanmi! Lè m di, o, kisa w genyen mesye? Li di konsa, on pati vant ou wi. Men vant ou tonbe, tout bagay sa, e l menm di jan bagay la touche matris mwen an, m gen tout chans m pa ka fè pitit. Sa w ap di m la pitit, pa ka fè pitit. Nan moman sa depi w pa ka fè pitit, e manman Milèt yo rele w wi. Ça va? Se pa frè m ou ye ankò menm? Enben kisa l ka fè pou ou nan ka sa? Kijan l ka ede w? Ou pa mande l sa? Ebyen sa n ap fè, nou pral make kay doktè, n ap pral wè doktè. M konprann ou madanm, nou pral make l. Men m pa gen pwoblèm non, li fin fè m pa ka fè pitit. Men depi lè a m tou fout li deyò, men li gen 3 jou wi, 3 jou m pa wè kote l ye. Men pase l pa pase la. Ebyen ou wè sa m te di w la, m te di w. Wi, jan w te di m nan m te rive sou li konsa madanm. Son moman wi mèt la. Oh. Shabba. Men, ban m di w byen. M ap tande w. Se pa o pou di Shabba non. Eh, kisa k genyen? M ap di w yon bagay. Ou wè, se ayè mwen menm ansanm avè w, nou te alèz, m pa ka rele sa zanmi non, paske de zanmi, de patnè pa t ap janm ka aji jan w aji a. Sa k genyen? Mwen pa ka konprann. Paske mwen m di w byen. Ou wè mwen menm bò m ye a, m pa janm viv an trèt. Kijan viv an trèt la? Bon m di w byen. Ou alèz ansanm avè m. Ou pran nèg. Non, m pa alèz ansanm avè w si m te alèz ansanm avè w. Zanmi, kòman ou rele sa? Zanmi w zanmi m? Ebyen, kounye a w a korije, ou pa al nan pran jenn gason ankò. Sa w konn sa pou fè. M pa ka pran granmoun. Kòman pou ta di w sa? E kòmsi se yon bwat ze m gen anndan m ki kraze wi pitit. Wi, ou pa ka pran yon granmoun, men w pa pral pran yon jèn gason tankou Shabba w te pran. Shabba yon blòdè l ye, men sa k fè l deboute w la wi. Enben e pwoblèm bann nan l te genyen. Fò m pale avè w, si m te alèz ansanm avè w, m pa ta kwè m ta rive la, m ta ba w respè a ou pa pran nan men m. Si gen pou trèt, se ou k ap viv an trèt ansanm avè m. M t ap pran nan men w yè. M t ap pran nan men w yè, men jounen jodi a m pa bezwen respè nan men w, oke. Paske ou pa ka jwenn fason ke pou mennen yon nèg lakay madanm mwen, pou mennen yon nèg lakay madanm mwen di ke se medsen l ye, poutan ou konn sa w te fè a trè byen. Mwen menm wi? Wi, ou menm. Ou te konn sa w fè a trè byen. Ou kwè m janm gen chans ke pou m pase lakay ou san ke ou pa la? Mwen menm wi Shabba. E pa ou menm kiyès ki fè l? Depi kilè w te ban m lòd sa pou m pase lakay ou san ke ou pa la? Ou wè lè m pral lakay ou e rele m toujou rele w? Poukisa m gen nimewo w? Ebyen, se pa kòmsi la se granmoun pou pran. Sa vle di, w ap pran yon moun kòmsi ki nan laj ou, Shabba se yon blòdè l ye. M pa di w pou pran yon granmoun ki sou baton, men w ap pran yon moun ki ka ede w. Ou panse si w te pran yon granmoun ki nan laj ou, ou panse sa k rive w la, la l t ap rive w? M konprann. Anben madanm, bon si m pa ka fè pitit, kote nèg pral avè m? Bon, medsen an di w sa, nou pral kay doktè. Aprè repons doktè a ban nou, n ap konnen èske w p ap kapab tout bon. Lè fini tou, ou konnen nou gen yon Bondye nan syèl la, n ap priye Bondye. Shabba, konn sa k pase? Pito ke ou kwè Bondye ou pa kwè l. Piga madanm ou se anvi l te anvi, li te jis anvi li pran nèg met lakay la. Akòz li wè m byen ansanm avè w, li wè m twò byen ansanm avè w, sa vle di li konnen ou kapab konn plis de li, li ka fè sa, li chwazi retire m nan tankou li, m pa kont non si l vle kase amitye m ansanm avè w, sa vle di pou l ka fè afè l lib, sa m pa kont ou. fyè. Nou fè yon bon tan la, nou fè yon bon pale. Pa bliye non, men fè la la kòm ou di m ou mete nèg la deyò, ou kòmanse fè mye, bouyi remèd yo wi. Bouyi remèd yo pou w ka pou anba ti vant lan pou w ka pa tèlman santi doulè ankò. E manje, m santi lè w ap manje mal. Al bouyi, gen yon fèy nan sa la, ban m pran. Fèy sa. Depi w bouyi l, li bon pou fredi. Depi w bouyi l, ou bwè, lè w fin bouyi l, met yon ti sèl ladan l, epi. Men sa se ti bonm. Wi, e ti bonm. Li bon pou plizyè maladi. Li bon anpil, li vrèman bon. Ou mèt bouyi l, met yon ti sèl ladan l, ou bwè l. Ou mèt bouyi l 3 fwa pa jou. Oubyen ou gen dwa bouyi l an grann kantite epi tout jounen an w ap bwè l. W ap santi w mye, w a rele m nan telefòn, w a ban m repons. Bon, mwen menm jan an, m prèske bon. Se sèlman lè m ap mache m santi bagay ap fè kloup, kloup anba ti vant mwen chak lè m leve. Ebyen, tanzantan ou kòmanse bwè remèd la, ou kòmanse bouyi l ou bwè, w ap santi w fè mye. Ebyen, m pa rete non. E bò ti men pou m mete w anndan oubyen w ap antre pou kò w? M ap antre, m santi gade. Ebyen, m te kontan wè w, e pou kò w. Ok, bye. M pa rete non. Sa w ap fè la? Ah, w ap mete de pye w la? Non. Ok. Kounya, talè. Kounya m santi anba ti vant la fè m mal. Kou fini la, pran ti efò, fè wè m sot montre w la ti bonm nan, mete l bouyi, epi bwè yon ti te, epi w ap santi w plizoumwen. Mete li m avèk kiyè a madanm. Si tout fwa w ta bouyi remèd la, ou pa ta santi w ti soulajman, w a rele mwen epi m a pase, sa m ka fè pou ou a m a fè l. Mèsi gade kòman ou byen pase wè m la. M pa janm wè Bèli non. M pa tande l tou non. M pa tande Bèli, m rele l, m pa tande l, m pa wè l. Ebyen jan w wè m di w la, si tout fwa w ta santi w Ou bwè remèd la li pa fè w ou pa fè mye, w ap jis rele m epi mwen menm m ap vin kote w. M ale wi. Ebyen ok. Dakò, tchaw. Monchè, ou on jan odasye wi menn. Kòman odasye an? W ap diskite vre? Chaba, m di w mèt kwè Bondye w pa kwè. Paske m pa konn anyen ditou baz. M pa konn anyen ditou. Ou mèt kwè m wi baz. Ou wè tout sa, ou wè tout sa w te konn di yo. Ou konn di yo, ou konn di de madanm mwen, ou wè e manti w konn ap ban mwen. Monchè, m pa nan tout pale anpil sa. Ou wè, se yè mwen menm ansanm avè w nou te alèz. Ou wè jounen jodi a, lè w wè m, m pa, ou pa bezwen ap mache, ap mache ban m respè, oke? Ebyen oke papa, ou gen pou wè l wi. Mèsi. Se kat kisa misye mete m la kounya Chaba mesye. Epi m fin mennen l al fè yon aksyon, li pa peye m men kounya l mete m nan cho a Chaba. M sèmante pou granmesi la wi. M fè gwo sèman la, m met Bondye nan bagay la epi. Tou m ale wè. M wè w move menn. Monchè, on nèg menn ki gate sanm konsa baz. Kòman sa la menm? Ah, yon bagay, fò m ta pran tan pou m esplike w bagay sa. E vre? Yeah. Anben yon bagay ki vrèman, ki vrèman grav menn. Non, li pa tèlman grav non, men sof ke pou mwen menm, e kòmsi li te grav, men li pa tèlman grav, e pa yon bagay ki grav. Men fò pa kite kòlè w monte w twòp. Yeah, m etranche sa, nou menm nou gentan etranche sa. Men depi w kite sa, ou mèt poze w. Yeah, pa gen chimen. Yo, m ap esplike w yon bagay menn. Esplike m non patnè. Konnen menn gen yon ti fanm ke mwen vrèman renmen menn, ki se Nayou menn. Epi pandan se tan m pa ret prezans li menn ke mwen di m renmen l, ke m mete l alèz, m esplike l kijan espri m boulvèse pou li menn. Aprè ti dam nan menn gen yon pakèt detay li ban mwen, ti dam nan di m, a jan m ap gade w la talan w, talan w pa tèlman sanble m. Lè ti dam nan vrèman ban mwen yon bon repons menn, ke m santi m an jwa menn. Ki repons li ba ou konsa menm? Kounye a la, li di m konsa e li pa gen pwoblèm ke li pwouve mwen renmen l vre. Li di mwen konsa, epi gen yon gwo tèt, gwo asansè yo menn, gwo edifis yo menn, ou konnen yo menn. Yeah, m wè ki. Epi ti dam nan li lonje men li anlè, li di a Fefe, pa gen pwoblèm non, ke mwen m santi ke ou vrèman renmen m vre, ke mwen m renmen moun ki gen santiman pou mwen. Kounye a la, mwen di l kòman m renmen l. Li di m konsa li renmen moun ki prè ki pou mouri pou li. Kounye a la m di. Nan ka sa, nan ka sa, sa w fè menm? Monchè, sa w di m nan la vrèman grav wi menn. Ann fè ti apiye menn pou w ka esplike m bagay sa menn. Ou konnen menn, lè m di ti dam nan konsa, si m pa gen m prè pou lanmò, m ka mouri pou li. Ti dam nan lonje dwèt li anlè a menn, li moutre mwen gwo edifis yo menn, pou mwen moute sou tèt li, pou mwen lage kò mwen anba, lè mwen fini lage l, epi l ap renmen menn. Talè. Sa vle di, lè w fin, lè w fin, lè w fin lage kò w anba, w ap vivan ankò? Pi bon menn, m t ap mouri menn. Epi m p ap ba w manti menn, ti dam nan menn, vrèman, m love li anpil menn. Love li, w ap lage kò w anba, w sote la, M pa fè l menn, m pa fè l epi. Non, èske w ap toujou fè sa? Non monchè, m p ap fè l. Yo konnen apre sa menn, pandan m ap dòmi menn, m reve m ansanm avè l. Pandansetan n ap byen pase menn, fè lanmou menn. Fè lanmou? Wi. Somèy mwen menn, epi m gade m wè li te di m moute anlè a, m moute anlè a pou mwen lage kò mwen anba, epi je m menm tou klè. Depi w wè sa, m pa bezwen wè Bondye k rele w wi. Non monchè, twò bonè menn. Twò bonè. Ou pa bonè Bondye pa bezwen w non. Sa vle di ou konnen tout moun ki sou tè a menn, yo gen yon misyon pou yo ranpli. Ranpli menn. Ou konnen menn ti dam lan menn, m renmen l anpil menn. Ou prè pou mouri pou li? M p ap mouri pou li men. Mouri pou li patnè m. M deplase frè. N ap kwaze. Anben ok menn. Yeah. Yeah. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen la wi. Bon, la fwa dènyè m sonje m te wè w. M te kanpe, m te kanpe w, m te pale ansanm avè w, ou pa t okipe mwen, bagay sa yo. Ou pa ka di m pa t okipe w. Ou bliye si nou te pale paske nou fè yon bon tan pale jiskaske w te di m ou pral depoze m kote m prale, ou pral depoze m. Ou genlè bliye. Nou te pale. Ah ok ok kounya m sonje vrèman. Men kounya ki kote w prale menm? Yon kote m prale la wi. Bon m byen prese la. Ou ta byen al depoze m si w pa si w pa prese. Jodi a ou vle m al depoze w? Wi paske m pral wè yon moun la m ta byen renmen w al depoze m. Men pa gen pwoblèm cheri. M ap fè wout la avè w. Men pa apiye non paske w di m ou gen machin ou pral pran machin ou.